Bon mezanmi, pou sa k ap pase m nan kay la, m pa gon moun pou m eksplike, m pa gon moun pou. Antouka, m ap eseye rele Laura pou mwen, pou m eksplike l, m oblije wi, m pa gen lechwa. Petèt l a ban m yon konsèy. Alo? Kòman w ye la, madanm? Kote w ye la? M byen bezwen w wi. Oh, ou bezwen m ijan? Wi, m bezwen w ijan paske m bezwen w pou m eksplike w yon bagay. Vin kote m lakay la. Oh, ebyen tou prè lakay ou a m ye la wi. M ta prale al achte yon bagay la, ebyen m ap tou rive kote w la. Dakò madanm, m ap tann ou. Kòm m pa gen tan pou fè. Dakò. Ebyen ok cheri konprann. Antre non kòkòt. Kòman w ye la? Anfòm wi pitit. Ay. Ban m men w, ban m men w pitit, ban m men w. Pitit se yon pwoblèm m gen la, m oblije rele w pou m eksplike w. Ki pwoblèm? Ou konn mesye m nan? Pitit mesye m nan vrèman ap ban m pwoblèm. Mesye m nan ban m tout sa m bezwen. Ou konnen deja. Li ban m tout sa m bezwen men li pa ban m afeksyon, li toujou di m li pa gen tan, bagay sa yo. Franchman bagay sa yo. Li ba w tout sa w bezwen. Li pa ba w afeksyon. Sa w gen kòm devwa, m te ka konsèy m te ka ba ou, si mari w ap byen okipe w, l ap byen swen w, m pa wè rezon, ou m gentan konnen depi l p ap ba w love, ou pral deyò, ou pral chèche yon ti mennaj. Men m p ap ba w konsèy sa. Vo miye w pale a mari w, ou konprann, pale avèk mari w, fè l konprann ou ki sansasyon w gen pou li. So, toujou mete w sou kabann nan, mete ti tanga sou ou, ou konprann sa m di w la, mete ti soutyen, bagay. Ou konprann, mete w trè, trè bèl devan li. Epi pale avè l, mande kisa w manke. Sa w panse? Antouka, pitit, tout kondisyon sa yo ranpli deja. Tout kondisyon sa yo tèlman ranpli, se yon bagay grav. Li toujou di m li fatige lè l sot travay, li dis, li dat. Bon, finalman, m ba l sa pou m fè. Mwen konsèy m te ka ba ou cheri, m pap ba w konsèy pou kite mari w. Chache afeksyon an nan men mari w, paske pa gen yon bon deyò a non. Antouka pitit an palan de sa m byen gon ti mennaj la, talè la l ap vin kote m la. Kisa? M pa gen le chwa. Mennaj ki tan ladan l? M gen pou eseye li. M ale pitit, m ale, m pa ka tande non, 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 m pa bezwen ale kite m la, m prale. Ou gentan gon lòt mennaj? N ap fini cheri, n ap n ap pale baby, l ap vin kote m pou kontre l deja nan pòt la. Kòman w ye la cheri? Vin chita. Bonswa. M pa rete non. Ou avèk mennaj ou, na gentan pale pitit. Menm bo m pap bo w. Chita w ale. Mesye, pou nèg la fè kalte kay sa bay manzè. An! Li pa wont non, li di m li gentan gon mennaj e l rele m pou m ba l konsèy. Kounye a la nan salon nèg la, nan salon mari l wi, l resevwa nèg la. Bagay sa m pap ka kenbe l pou kò m non. Antouka fò m rele zanmi m nan pou m di l konsa kisa manzè ap fè. Paske mwen m byen bezwen yon bon ti mari m pa ka jwenn. Ve, ou te tèlman manke m. M tèlman pa jwenn bagay sa lontan. Se yon bagay grav. M pa ka imajine ak kè l. Non, l al travay, li poko ap rantre. Non, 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 non. Sa vle di. Non, non, non. Kote m kòmanse, kote m kòmanse. Poukisa w pa salye m? Poukisa w pa salye m? Non, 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 m pa kapab. Kisa m wè la a? Veye son zanmi m, m pa wè nan tan epi l ap pase li. Oh, se mari w ye? So, na, Non, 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 poko, poko, poko. Non, ou mèt rete, e mwen pral kite w. Non, non, ou mèt kontinye la, pa gen pwoblèm. Kote w prale avè m? Non, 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 ou mèt kontinye, mèt kontinye. Kote w, antouka cheri, ou mèt ale, epi mwen menm, m ap aranje sa. Dakò. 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 Kèt mesye, sa m pral fè la, men nèg la vin bay la, m poko menm fè anyen, nèg la vin bay m kèt. Sa m ta sipoze fè la, men l pral kite kay la. Ok, m konn sa m pral fè. M ap depoze kamera. kamera m nan la, epi m ap di se yon prank. Ok. Sa va ale. Ban m chita tann li pou m wè si sa m ap fè a ap pase. Li play. Mwen menm nan kay, ap travay byen di, m ap travay byen di, kounye a m antre nan kay la, m jwenn madanm mwen kole ak yon lòt nèg. Sa vle di, se jodi a m wè yo, m pa byen konn depi konbyen tan yo te gen la. Bon, m ap pran la de grenad sa yo, epi m ap tounen vin pran. Kote malèt ye nan kay sa? Kote malèt ye? La pa gen malèt. La pa gen malèt, pa gen malèt, pa gen malèt. Ay, ay. Ah, ok, men malèt. Men malèt. Men malèt. Antouka m ap tann li la pou m wè, m pa konn si kou m fè a si l ap pase. M ap jis tann li epi pou m konnen, piga m pèdi nèg la non mezanmi. Hey! Franchman genlè m ap pèdi nèg la. Men m tande l ap pran malèt. Obe, kote w prale? Oh, eskize m madanm, eskize m madanm. E pa w prale vre? Ben se yon prank m t ap fè. Se yon prank m t ap fè pou m wè kijan w t ap reyaji si w ta vin jwenn mwen ak yon moun.